pwoblèm nan wi. Se lè l mal wè, ou pa ka viv ansanm avè m, ou pa konn sa. Ou pa ka pa konn sa. Si li pa konn nan kòmantè a, li mèt tou kite l la, tou rele, tou rele dèyè nan kòmantè a. Li pa ka konn sa. Bonjou, bonswa fanmi an. M espere nou byen nan lanmou, nan lapè e nan lajwa. Mezanmi, se toujou yon plezi pou m di mèsi anpil a tout sila yo ki deja fè pati de fanmi an. E sila yo poko fè pati de fanmi an? Sa wap tann toujou? Ale abone kounya epi tou klike sou ti klòch notifikasyon an pou ka resevwa videyo nou yo, pa rate yo! Epi pa bliye si w renmen videyo a, kite yon like pou nou, kite kòmantè pou nou, pataje videyo a ak zanmi w ok. Nan videyo jodi a, sa nap pote pou ou a se yon challenge li ye. Sa vle di, se yon challenge ki pral mwen ak Master S. Donk, Master S, esplike moun yo kijan challenge la pral dewoule. Monchè, se yon bagay tèt chaje. Se yon bagay nòmal nòmal. M pap pran tan, ban m esplike nou byen rapid. Se yon challenge kote ke mwen menm avèk Tòd, paske le pli souvan moun konn ap, nou konn ap viv ansanm, zanmi, swa ou gen yon relasyon ak yon moun, ok, kèlkonk, amikal oswa nenpòt sa li ye a, men ou konn pretann ou konn moun nan. Men se dèfwa, li pa konn tout, tout lè fwa se sa li ye vre. Dèfwa moun nan pa konn moun nan vre. Ebyen nou bèl nou pral konnen èske efektivman, èske m konn Tòd, èske Tòd konnen m. Pou sela, nou chak gen 5 kesyon. Ok? M ap poze Tòd 5 kesyon de mwen menm, e Tòd ap poze m 5 kesyon konsènan li menm pou l wè èske efektivman nou youn konnen lòt. Yeah, plizoumwen. Plizoumwen. Sa vle di, yon moun pa janm fin konn lòt. Efektivman. Men n ap gade sa n te ka fè. Yon challenge li ye. Wi. Mezanmi, n ap kòmanse avan, m ap kòmanse avan, Tòd? Bon, Master S, ou mèt kòmanse ak kesyon lan, paske mwen, bon, mwen m sanse prè, wi. Pa gen pwoblèm. Sa m ap fè, se kesyon bagay, m pa konnen lò te, m pa konnen pou kont ou, an sekrè, nan lye sekrè, epi w ap poze m kesyon pou m. A pa gen ta wè nan mwen, m poko kòmanse non. Non, jis m pa devin. Ok. Premye kesyon m nan, Tòd. Ki manje Ayiti prefere m? Wè m byen di kesyon an, ki manje Ayiti prefere Ayiti se pa lè m Brezil, e pa lè m ap viv Brezil. Lè m al Ayiti, ki manje prefere m? Lè w al Ayiti, ki manje prefere w? Lè m Ayiti, ki manje prefere m? Gen yon manje m konnen ou renmen. M pa konn si se prefere w. Li pa diri. Ann swiv, ann swiv, ann swiv. Tchaka? Bon, Tòd pèdi premye kesyon an. Lè m Ayiti se pa tchaka ki manje prefere m. Ah, manje prefere w. Bouyon. Tòd pèdi pi rèd! Manje prefere m lè m Ayiti, fò m di nou sa, se diri blan, sòs pwa blan avèk legim papay, oswa lalo. Diri blan. Diri blan sòs pwa, men m konnen ou konn di ou pa twò. Non, isit, m pa renmen diri, m pa renmen diri isit. Men sa fè m presize tou Ayiti. Non, di mwen, se diri. Ayiti, manje prefere m se diri blan, sòs pwa blan avèk legim papay. Si w pa gen legim papay la, ou ka ban m lalo, m ap distrè m tou. M pa renmen sòs pwa blan, m renmen sòs pwa. Monchè, sòs pwa blan. Ale m bwè sòs pwa la men prefere m, ok? Ok. Donk, pou tan pa menm premye kesyon an. Bon, mwen pa poze yon kesyon tou senp. Bon, tou senp, mezanmi. Kesyon m yo twò senp. Wi, se chak gwo kesyon n ap poze, men. Bon, Master, di m, ki aktivite fizik mwen prefere? Tankou, yon spò. Ki aktivite fizik mwen prefere nan sans ke mwen prefere m pou m pratike? Ok, e pa aktivite mwen menm pèsonèlman, ki aktivite. Ay, se pa aktivite ke ou renmen gade, ke ou menm pèsonèlman renmen fè. Wi. E pa lòt non. Natasyon. Wè, ti kesyon fasil m ap poze. Paske m konn towo sa, misye renmen ti na, misye renmen naje. E fò m di w sa, misye konn naje, misye distrè l tou. E natasyon. Wè, wè, kesyon fasil m ap poze. Dezyèm kesyon. Ah, li fasil. Bon, Tòd konnen m, konnen m poze la, l ap konn kesyon sa. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, mezanmi. Mwen gen 3, mwen gen 3 jan de film ke m prefere. Kiyès yo ye? Jan de film, tip de film. 3 m genyen. Kiyès prefere m yo? Ban m li jan, m ap chwazi ladan l. Non, ou konnen yo deja, monchè. Ou konn sa yo deja. M konnen w renmen Komedi. A se youn. A e premye a. Ou renmen aksyon? Dezyèm nan. Twazyèm nan. Pa kwè ou sipoze konnen wi. Ou renmen sipèewo? Non men, kouman yo rele jan sa? Jan sa? Komik? Non monchè. Kouman yo rele sa? Sa gen sipèewo yo, efektivman. Men jan lan. Nou di aksyon. Aksyon, komedi. Gen dram. Non. Men sa ki rele thriller yo. Non. Men m pa konn kiyès ki an kreyòl non. Sa w ap di a rele science fiction. Ah wi. Ah. Science fiction. Voilà. Voilà. Efektivman, e twa sa mwen renmen vre. Epi misye di nan lòd vre. E se dekwa m ekri l. Wi. Premye a se komedi. Dezyèm nan se aksyon, twazyèm nan se science fiction. E twa sa yo ke m renmen nan fim mwen menm. Bon, ebyen, li jwenn dezyèm nan. Li jwenn dezyèm nan, mezanmi, mezanmi, li jwenn dezyèm nan. Nou pa jwenn lòt ankò, hein? N ap swiv. Bon, kounye a tou pa m, wi. Bon, ma sè, èske yon kesyon m twò fasil, mezanmi, mezanmi. Men ti kesyon m nan. Di m ki koulè mwen prefere. Ki kiyès? Ki koulè mwen prefere? Ki koulè w prefere? Ki koulè prefere misye? Misye gen plizyè koulè li prefere. Koulè mwen prefere a, koulè prensipal Ble. m prefere. Hein? Ble. Hein? Ble m t ap di. Bagay se de m t ap di, m t ap di misye, men misye renmen gri tou wi. Poukisa w pa t di gri avan? Men mwen plis genlè prefere ble a. Wi, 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 wi. Menm sa, menm sa. Èske li jwenn li? Bon, li gen gri tou wi. Wi, li gen gri tou wi. Wi, bon, Marcel vin wi. Ah, sa ap di ok. Bon. Ou renmen ble a tou. Menm kesyon, wi, wi, pa di menm. M fasilite bagay twòp pou Master. Twazyèm bagay. N ale. Se pa yon kesyon li ye vrèman non, men ban m 2 defo e 2 kalite lakay mwen. Ban m 2 defo, pandan w ap viv ansanm avè m, e 2 kalite lakay mwen. Ann pale, avèk fanmi n ap pale. Bagay nou klè, tout moun gen defo, tout moun gen kalite. Ok, n ap kòmanse nan kalite yo. Wè, kòman di sa? Nan, non, bezwen, alò, m kalifye sa m ap di yo. Pale pi fò. Wi. Nan sans ke m ta ka di ou toujou prè pou ede lòt moun nan. M te ka di. Sèvyab? Sèvyab e atantif, si m te ka mete yo ansanm. Ok. Nan sans ke, du fait ke ou pote atansyon, donk sa vle di ou ka. Sa pa jenewozite. Paske se yon tip de jenewozite li ye. Se yon tip de jenewozite li ye. Se yon tip de jenewozite li ye. Wi. Gen jenewozite a li laj, men se yon tip de jenewozite. Wi, li se yon konsèp ki gran. Vwala. Men ladan nou jwenn sa w ap di a. Wi. Li pa tout sa. Li te ka, vwala, redwi l a sa, m di w jenere nan sans sa. Ok. An kalite. Kalite. Bon, se. Se nan kesyon, nan nivo konpreyansyon. Konpreyansif? Wi, vwala. Radyo konpreyansif, sa di. Chè, men, finalman, pòtigè genlè fin avè w, wi. Hein? Pòtigè, mwen, Brezil vin avè m tann, wi. Brezil pa, tann pa ka jwenn mo kreyòl, mo fransè yo, non. Bon, ou konnen nou gen zan. Nou gen zan Brezil. Wi, konpreyansif vle di. Ebyen, nou pale pòtigè, pòtigè, wi. Wi. Se pòtigè li ye. Tout bagay pòtigè. Tout bagay pòtigè. Sa vle di, nan sans ke nou se konpreyansif. Sa e dezyèm kalite a, donk. Si gon sitiyasyon, li eseye analize l pou l eseye gentan konprann li pi fasil, l adapte l avè l, eksetera. Defo. Mwen gen defo, mwen gen defo, I know. La se bay 10? Non, 2 sèlman m bezwen, 2. Dakò, fè. 2. M panse ou kolerik. Yeah. Dènyè mwen fè m fache, l ap pete sou mwen. Dezyèm, dezyèm. Depaman de aspè a, ògeye. Bon, se sa. Donk, kolerik e ògeye. Wi. Ok. Jwenn pa w, jwenn pa w kounya. Non, mezanmi, sa m pa. Ann avan, ann avan, nou prale. Yon ti kesyon fasil pou li. Nou t ap pale de Brezil, pa vre? Wi, nou t ap pale de Brezil, se lakay nou, se la nou ye, pale avè m. Enben, di moun yo nan ki mwa e nan ki ane nou vin Brezil. Hein? Nan ki mwa, nan ki ane ou vin Brezil? M gentan gen zan wi bò isit la, m ale. Di moun yo nan ki mwa e nan ki ane m vin Brezil. M pa gen twòp zan, men gen kèk zan. Ane 2015. Ou antre ane 2015, paske m antre menm 2016, ou vin isi 2015, nan ki mwa kounye a? Ban mwa a. Se mwa ki kesyon kle a. Wi, mwa, non, kesyon kle a se mwa avèk dat. Mwa avèk ane a, e mwa avèk dat. Volè prensipal nan kesyon an se mwa. Se 2015 mesye a vin isi. Bon, nan ki mwa? Mwa a, fò m ta jwenn mwa a, wi. Mwa a, ou vin nan mwa desanm. Desanm 2015. Ah, kesyon an twò fasil, mezanmi. Mesye a vini desanm 2015. M jwenn li. Ann ale, katriyèm kesyon m. Ann ale. Mwen gen de koulè prefere. Mwen gen de koulè prefere. Kiyès yo ye? De koulè prefere. Mwen gen de koulè prefere. Kiyès yo ye? E ki nan kisa m itilize koulè sa yo plis? Mwen la m pa wè si w konnen m nan wi. Se la m pral wè. Ou pa ka viv ansanm avè m ou pa konn sa. Ou pa ka pa konn sa. Si li pa konn nan kòmantè yo mèt tou kite l sa, tou rele l, tou rele dèyè l nan kòmantè a. Li pa ka konn sa. Bon mezanmi m konnen ma sœur renmen blan. Sa se youn nan koulè prefere ma sœur. Bon, nan kisa blan? Aparèy elektwonik. Wi. Tablèt, machin. Ya, telefòn, machin, tablèt. Ya. Blan. E blan. E lòt koulè a? Lòt koulè a. Li an 2 koulè. Li ka ble, li ka wouj. Li sou mwen la. Men se Li sou mwen la. Ble m ap pran. Bon, gade moun renmen ble. Ble, blan. Non, ble a, ble a bèl koulè. Ble a bèl koulè, men anpil moun renmen, anpil moun konnen renmen ble. Efektivman e sa. Ale, men linèt, gade, wè. Wi, linèt la e ble, e ble. Bon, sa. Non, monchè, mwen renmen ble. Ann ale. Alò, tou pa m. Tou pa m, tou pa m. Ant 2 savè sa yo, di m kiyès ou prefere. Premye a, ki se, kòman sa? Morango. Frèz. Frèz. Li pa se kreyòl la menm. Premye a se frèz, dezyèm nan se vaniy. Ant 2 sa yo, di m kiyès ou prefere. Ah, li pa lòt ke morango. Morango, misye. Ah, frèz. Ou prefere vaniy ke frèz? Ah! Master's pa jwenn sa. Prefere m se vaniy. E vre, m pa konn sa. Wi. Menm si m ta pa achte bagay pou m, m ta pa achte frèz pou ou. Non. Frèz la, m itilize l, m konsome l, men prefere m se vaniy. Ou renmen frèz la tou. Si m pa achte yon bagay, w ap wè se vaniy m ap pran. Si m pa jwenn vaniy, m ta pran frèz. Men m ta pèdi youn tou. Ah, k ap lòt sa. Se vaniy li ye. Bon, ann avan. Dènye kesyon m nan mwen menm. Dènye kesyon m nan pou mesye Todd. Ban m 2 bwason prefere m. 2 bwason prefere m. 2 bwason? Wi, bwason prefere m. Nan bwason an, alkòl enkli? M pa di alkolik non. M di 2, m di bwason, an jeneral. Wi, an jeneral. Se bagay ki bwè. 2 bwason prefere m. Nan bwason gazez, sa. Nan, m gen anpil bagay m renmen wi. M di w prefere m nan 2 ladan. Si m ta di 5, ok. Men m di w 2 prefere m. M ap tande w, n ale. Men se bwason an, se pa savè a ki an kesyon. Hein? Se bon savè m konnen w renmen tou nan bwason. Bwason, bwason, bwason. Se pa, m pa konn ki mak, ki bagay, bwason an. Non, paske m konnen ji rezen. Wi. Ji Seriz, ji rezen. Ji rezen, m konnen w renmen sa. Wi, m pa rayi ti ji rezen, m vrèman. Men li pa nan prefere m, nan 2 prefere m, dizon. Li nan prefere m, wi. Men si m ta men nan 3 oswa 4 prefere, men li pa nan 2 prefere m. Wi, ji rezen m pa rayi sa. Byè. Wi, byè. E pa manti. E dezyèm nan? Byè a li te mèt nenpòt sa li te, li te mete Skol, li te mete Prestige, li te mete sa li ye. Depi se byè. Depi se byè li ye, glase ban mwen. Dezyèm nan. Koka. Ou pèdi. Paske gen bwason m prefere ke koka. Ah, men ban m di w li. Ban m di w li. Ban m di w li. Koka, mwen renmen koka la vre, wi, men li pa nan de premye. Sa nan 4, 4, 5, 5 premye yo ye. Ou konnen wi, ou ka pa vle kwè se li. Dlo? Dlo. Ou ka pa vle kwè se li. M jwenn li. Ah non, Master Ice bwè dlo vre. Non, konsome dlo. Non, m renmen dlo. Fò m pa fè jounen m ka pa bwè lòt bagay, men dlo m pap pa bwè l. Ebyen m jwenn sa wi mezanmi. Wi, e byè avèk dlo ki de prefere. Bon. Ann ale. Dènye kesyon pa m nan pou Master S. Bon, Master S. Èske w avè m? M avè w! M avè w! Pale avè mwen! Èske w avè m? M avè w! Èske m ka poze kesyon sa a? Ou kapab poze l. Èske sa pa twò fasil? Li pa fasil. Master S. Wi. Ki nimewo pye m? Hein? Ki nimewo pye m? Mwen bay nimewo Brezil la. Anfèt, m di moun yo kòmsi Brezil avèk Ayiti, a di kesyon nimewo a fè chyen diferan. Men, Master S konnen, a di se sa Brezil la m mande l. E nimewo pye w? Wi. Imigrasyon Brezil la bon. N ale. Ki nimewo pye Master S? E pou di m konnen wi. A isit la se yon grenn nimewo m mete. Yon grenn nimewo w mete? Lè m achte yon bagay pye se grenn nimewo sa ye. Se yon grenn nan? Wi. Li pa youn ou lòt, se grenn nimewo sa ye. 36. Ah! Ou pral. 38. Enben, finalman, men kòman w la? Se 38 oswa 40 li ye? 38 oswa 40? Sa dènye tantativ ou? Dènye a se 38 li ye. Dènye tentativ la 38? 40 li ye. 40 li ye? 38! Ah, bon, dènye tentativ la. Dènye a 38, vwala, bon. M pa konn si l vin ou pa. Li pa 38 toujou, ou pèdi. Kòman, Paul, ki nimewo pi wo? On dènye toujou, dènye a 40 li ye? Nan dènye a, ou ap ban dènye toujou? Non, ou gentan pèdi deja. Nou te 38, 40, 36, 38, 40. Hein? Ban m 3 nimewo. 36 la pa bon. 38 la rete, dènye a pa bon tou. E 40 la pa bon tou? 40 la pa bon tou, twazyèm nan pa bon. Enben, ki nimewo ou menm? 42? Ou pa gen tout pye sa a, monchè. Pye m se 44. E ou pa vini tou, non? Pou la 34 li ye, men. Paske mwen konnen m di nimewo a jiska prezan. Nimewo pye m se 41. Kòman 41 an? 41? Èske sa parèt la? Bon, m ap montre Master S li. Eskize m, Master S, ban nimewo a. Brezil 41. E pa 43 m wè la? Non, Brezil 41. Ewop 43, Etazini make 9. Bon, 41. 41 li ye, mezanmi. Ebyen, yo pa piti non, pa m nan 44 menm. Ah bon, wi, 3 nimewo a sa anplis mwen. Oh, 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 m mwen lè pye m sa. Eh, men, oh, 41, 44, e pa nenpòt ti bagay non. Enben, mezanmi, n ap fini videyo a? Enben, ou fini a 5 kesyon yo? M fini a 5 kesyon. Fini a 5 kesyon m yo. Donk, nou wè kijan bagay la te pase. E tou, nou tou gen enfòmasyon sou sa yo. Konprann? Yes. Epi, lòt challenge ap vini. Lòt videyo ap vini. Donk, nou menm pa bliye, ankouraje Master Saint Todd. Like videyo a, pataje li avèk zanmi w, avèk fanmi w pou ankouraje nou. Abòne sou kanal la. Master, sa w ap di moun yo? Mezanmi mèsi anpil sila yo deja abòne epi rete branche paske nou pral soti lòt videyo a trè byento. Ebyen n ale.